Nan videyo sa nou pwal wè 5 gwo pozisyon Ayiti te okipe nan mond lan. Premyèman, richès. Ayiti, Kiskeya ou Boyo, se te koloni ki te pi rich nan lemond pandan dè dizèn dane. Li te menm pi rich pase Etazini nan ane 1600 a 1700. Dezyèmman, pwodiksyon. Ayiti te pwodui twa ka, oswa 75 pousan sik nan lemond. Se te premye ekspòtatè sik, kakawo ak kafe nan gwo peyi tankou Angletè, Lafrans e Lespay. Ayiti pa prèske pwodui anyen kounye a. Twazyèm pozisyon, sekirite. Tout moun te gen lapè nan tèt, lapè nan vant, lapè nan lespri. Se pou sa Ayiti te premye destinasyon touristik nan Karayib la. Pou sekirite alimantè a menm, Ayiti te pwodui pwòp manje li. Manje yo te bon mache e yo pa t bay maladi. Ayiti te bèl anpil, li pa t gen fatra. Se poutèt sa yo te rele l la perle des Antilles. Ayiti te gen wout ak elektrisite. Ayiti te premye kote nan Karayib la ki te gen estasyon tren. Sa se estasyon tren Kap Ayisyen nan ane 1910. Katriyèm pozisyon, edikasyon. Lontan, Ayiti te gen yon sistèm edikasyon ak yon fason yo te enstwi e anseye ki te san parèy, epi elèv nou yo te pami mèyè nan mitan tout mèyè nan lemond yo. Ayisyen te pami pèp ki te pi edike nan lemond. Lafrans, Kanada, Langletè ak Etazini pran anpil nan sèvo nou yo. Senkyèm bagay, se ospitalite. Ayisyen te rèspèktye e rèspèkte toupatou kote li pase. Tout moun nan tout katye te konsidere kòm fanmi. Timoun te rèspèkte tout granmoun, timoun te rèspèkte tout granmoun menm si li pa rekonèt li. Tout granmoun te veye sou timoun menm si li pa pitit li. Ayisyen pèdi ospitalite ak orijinalite. Kote sa pwale? Mèsi paske ou te gade videyo sa. Tanpri, subscribe, abòne chanèl nou an, epi pataje videyo sa.